Byenvini nan yon nouvo epizòd Marketing Rezo Sosyal. Jodi a nou gen yon envite enteresan avè nou. M kontan resevwa nan podcast la, ki se yon digital marketer, yon business coach, kofondatè Savè Lakay. Jodi a nou ap resevwa Clifford Dessable. Clifford Dessable ede antreprenè fè lajan sou entènèt la san yo pa bezwen popilè. Sa vrèman enteresan. Jodi a nou pral aprann de li plis. Kòman w ye Clifford? Byenvini nan show a. Se yon plezi pou m resevwa w. Bonswa, bonswa, kòman w ye? Kòman w ye, anfòm? E mwen anfòm, mèsi anpil. E mèsi a ou menm ki ban m envitasyon sa a pou nou kapab fè konvèsasyon sa a jodi a. E m ap salye tout moun tou ki ap gade oubyen k ap tande epizòd sa a. E jan m di w lan, mwen menm, mwen te jwenn ou sou Apple e mwen te tande plizyè epizòd deja. W ap fè yon trè bon travay e se yon onè pou mwen jodi an la pou m kapab patisipe nan yon epizòd ansanm avèk ou. Se yon onè tou pou m resevwa w, m gad travay ou, m gade piblikasyon yo sou Instagram, w ap fè yon travay ki vrèman enpòtan nan espas digital marketing nan. M wè travay ou fè avèk Savè Lakay tou, vrèman enteresan, kolaborasyon ou fè avèk lòt influencer yo, kontni w yo. Jodi a m te vle kòmanse konvèsasyon an sou kòman w te kòmanse nan digital marketing. M konnen w nan biznis, men kòman w te kòmanse nan digital marketing? Èske se te premye chwa karyè w? Kòman sa te ye? Bon, bèl kesyon. Monchè, e san n pa rantre nan twòp detay, m al ba w ti back story de mwen, e m rantre Ozetazini a jèn aj, e ou konnen nèg fè tout sa yo te mande yo, al lekòl, pran edikasyon, epi mwen te arive pran, e mwen te arive al lekòl, men m te toujou renmen enfòmatik, mwen te toujou renmen enfòmatik, alò se nan sa ke mwen te branche. Premye lekòl mwen se te lekòl teknik, paske malerezman lè m te antre Ozetazini m pa t gen papye. E sa k te dwòl lan se ke mwen te eksele anpil nan lekòl klasik, e nan egzamen final e lekòl mwen, m te dezyèm loreya nan lekòl la. So, sa te vin yon pwoblèm pou mwen tou, paske direktè lekòl e pwofesè ap chèche m pou yo kapab fè e ban m posiblite pou m ekri de seri de inivèsite pou m ka jwenn bous. Men bagay sa yo pa mache san papye. So, mwen oblije ap mawon yo chak jou, m ap bay pawòl. M ap mawon yo, m ap bay pawòl. Si m wè agoch, si m wè agoch, m fè adwat. Si m wè adwat, m fè agoch. Men monchè, m pa t kite sa kenbe mwen e byen antandi, m pa t gen chans al nan inivèsite kòm fini lekòl. E but, m pa t vle chita. M te chèche yon pwogram teknik, e yon Microsoft Academy alepòk. Epi, bon, e m te pale avèk manman m, epi li te di ke l ap peye l pou mwen. Konprann? And sa k te dwòl lan, pwogram nan kòmanse touswit. M gradye nan vandredi, pwogram nan kòmanse nan lendi. Men m di, you know what, m pa gen pwoblèm, m p ap pran brek, epi mwen derape. Mwen fè 10 mwa nan pwogram sa, epi m vin end up gradye. Epi bon, chans pou mwen, e kòm m gradye, m ta di yon mwa aprè, e mwen vin genyen papye, kote ke m vin kapab travay nan peyi a, legalman. So mwen kòmanse, se la m kòmanse monte echèl pwofesyonèl la. Pase premye travay, dezyèm travay, twazyèm travay, ou konprann, jiskaske m vin jwenn travay ke m te vle a, travay pou yon gwo konpani, e m te gentan sou 8 an ansanm avèk yo, m te nan liy pou m te pran yon twazyèm pwomosyon. Monchè, yon bon maten, yon bon maten, yo envite m nan yon reyinyon, e m vrèman te eksite, paske otomatikman m konnen ke se twazyèm pwomosyon an ke mwen pral jwenn. Epi monchè, a mon grand étonnement, lè m rantre nan reyinyon an, m wè sekirite te la, eksetera. Epi jou sa a, se djòb la m ta pral pèdi. E mwen menm avèk anpil lòt kolèg, yes, paske ou konnen gwo tech company sa yo, e m t ap travay pou Citrix, gwo tech company sa yo, e pandan kòmsi chak 5 an, 6 an, yo fè tip de bagay sa yo, pou kesyon de lajan, eksetera. Epi monchè, e se konsa yo vin lage m de bra balan, paske m pa t pare pou sa, e se dènye bagay m te panse ki ta pral rive m. Epi monchè, mwen di tèt mwen, you know what, tankou fòk mwen fè yon lòt direksyon avèk vi m, m pa vle pou mwen, kòmsi pou m kite yon moun genyen switch e revni m nan men l konsa, yon bon maten l leve epi l tach li etenn li tankou se yon limyè, epi mwen menm mwen nan kouri. So se lè sa a m te di, you know what, tankou m vle gen freedom, m vle gen biznis online, mwen vle pou m la pou fanmi m tou, lè sa a m te gen timoun an bazaj. E, epi monchè se la ke m lanse m. Kijan m pral antre nan digital marketing? M son nèg m te toujou, m te toujou gon ti biznis on the side. Pandan m di w m t ap travay la, m pa t janm pa gen biznis. Te gen side hustle. Side hustle, sa k mache, sa k pa mache. Monchè, gon dènye side hustle ke m te fè, ki te eklate, ki te eklate nan men m. So, m te konn, lè sa a, se epòk 2010, 2011, digital marketing nan te, you know, pa t twò jan l ye kounye a la. Monchè, e m te reyalize anpil bagay avèk, avèk biznis sa a. E to make the story short, premye ane an, e m ta rive vann 1.2 milyon dola nan vant a biznis sa a. So, biznis sa a li menm pi devan, li pral tonbe. Now, lè m fin pèdi travay mwen, m pa t konn kijan pou m oryante m, m p ap ba w manti. Sa w di? Wi, nan premye ane. Premye ane. Wow. Yeah, but biznis sa te vin tonbe, paske akoz ke vin gen WhatsApp, bagay, paske se nan telekom li te ye. E men vin tèlman, li vin tèlman fasil, moun pa achte minit met sou telefòn ankò, paske vin gen Viber, vin gen Imo, vin gen WhatsApp, ou konprann, so, sa vin fè ke konpayi an te fè fayit. Men kounye an la, lè m fin pèdi travay mwen, jan m di w la, m pa t konn nan kisa m te vle oryante m. M ap fè tèt mwen reflechi. Okontrè, m te kòmanse yon ti konpayi avèk yon zanmi kote ke nou t ap build apps, mobile app pou moun. Sa pa t tèlman jan m te vle l la paske build yon aplikasyon tèlman gen bagay dèyè l kliyan yo pa t konprann, so nou kite sa byen rapid. M ap fè tèt mwen travay, fè tèt mwen travay. Monchè, mwen gen yon kouzin mwen ki rele mwen epi ki toujou ap poze m kesyon, sa pou kòman pou l fè Facebook, kòman pou l fè Instagram, kòman pou l fè tèl bagay, ki gen rapò ak digital marketing. Epi monchè yon bon lè, paske l toujou ap rele m, yon bon lè m di, peye m, enben peye m non, m a fè l pou ou, tanpri ou chita ap pede rele m tout tan konsa. E an blag, paske mwen m se yon nèg mwen trè, m trè, an ta di sa, m trè renmen bay blag, m trè open. Epi li di m oke. Men tout lè l di m oke a m panse se blag l ap fè. Epi monchè se rete m wè, m wè l ap li kòmanse voye aksè account li yo ban mwen. Ou konprann? Epi lè sa m wè l serye m voye invoice, m wè l peye invoice. M di bon, la a se yon lòt bagay. Monchè se konsa ke m kòmanse, epi m vin reyalize ke menm jan li menm li se yon antreprenè ki te kòmanse fè lajan, ki pa gen tan, ki vle fè plis lajan, se menm jan tou gen anpil lòt antreprenè menm jan an tou ki ka bezwen èd monchè epi se konsa mwen avantire mwen lè m te fèk kòmanse e m pa t konn sa m t ap fè sa vle di m t ap fè anpil anpil fo pa bagay yo pa t ap mache lavi m pral chanje se lè ke mwen vin rankontre yon coach epi li vin mete m sou bon chemen an epi bon e m ka di 6 ans plus tard e nou trè solid nan domèn nan e mwen vin avèk skills ke mwen pran pandan tout 6 dènye ane sa yo, non sèlman mwen sèvi antreprenè men m sèvi tèt mwen tou atravè de biznis pa m tou paske mwen nan e-commerce, mwen nan biznis, mwen nan coaching, mwen nan biznis call center e tout sa m fè nèt se atravè de entènèt la. Ou konprann? Monchè se konsa sa te kòmanse. Ou gon bèl istwa, m pat konn tout pati sa, sa vrèman enteresan. M kwè ou konn patisipe nan evenman ClickFunnels òganize a. Nan ki domèn ou plis travay nan digital marketing nan? A ki stil de business? Èske se e-commerce? Èske se small business? Èske se local business? Èske ki stil ou plis travay? Kijan ou pote rezilta pou yo nan domèn nan? Monchè, mwen gen yon ti mix tou piti men ke m panse chanje nan jou nan mwa k ap vini yo. Mwen nan coaching, mwen travay avèk moun ki nan e-commerce anpil paske mwen nan e-commerce tou. Ok, so m ta rive vrèman m ta di grandi savè lakay anpil. Now, e brand nan nou menm vin chanje direksyon brand nan, so nou gon pi gwo vizyon dèyè brand Savè Lakay la, ki vin fè ke otomatikman gon pakèt moun ki nan e-commerce ki te atire pa mwen, so mwen travay avèk antreprenè ki nan e-commerce. Answit, mwen menm antanke coach, mwen gen des aktivite ke m fè, pa egzanp, funnel, e webinar, etc. Nan mwen gen yon lòt gwoup de moun tou ki nan sèvis, ki nan coaching, ki di Clifford, m bezwen fè menm sa w ap fè a, m bezwen fè funnel, m bezwen fè webinar. So, m gen 2, 3 moun ke m ap coach nan pati sa tou. Yo menm se coach yo ye tou, yo coach nan diferan domèn. Pa egzanp, mwen gen youn ki se yon relationship coach, mwen gen youn ki se financial, so yo chak nan domèn pa yo, men m ap montre yo fè egzakteman menm sa ke mwen fè ki pèmèt mwen kapab rive sou moun ki bezwen sèvis coaching nan menm nan. Ok, so sa se nan pati coaching nan. Men nan pati ajans lan tou, paske mwen gen Focus Media. Ok, Focus Media li menm son lòt bagay apa nèt, kote ke nou travay avèk local business. E nan Focus Media li menm sa ke nou fè pou yo, nou son full service digital marketing company. Nou fè logo pou yo, graphic design, website, SEO, nou fè, nou manage Google profile yo, Google Business Profile, ki te rele GMB avan, Google My Business. Isit Ozetazini, son gwo zouti bagay sa ye, paske li tankou yon social media e li trè enpòtan paske sa k vin pase, moun kounye a yo monte sou map, moun nan bezwen bagay li monte sou Google li tape l, li bezwen bagay li monte sou map li tape l. So nou menm aksyon ke n fè yo pèmèt moun sa li menm li gon sèten ranking, kote ke si yon moun pa egzanp tape, l ap chèche yon konpani ki pou vin fè gazon l, oubyen l ap chèche yon avoka, oubyen l ap chèche doktè ki pou fè yon bagay, then kliyan nou yo menm yo ka parèt anlè nan search la, ou konprann, ki son ansanm de bagay, li gen rapò avèk reputation management, sa vle di review, nou make sure ke nou mete yon sistèm kote ke depi kliyan an fin, depi l fin sèvi yon kliyan, pou yon sistèm ki twouve yon SMS oubyen yon email ki mande kliyan an review, paske review an se yon bagay ki enpòtan. So, se diferan, alò chapo sa yo ke m gen nan digital marketing nan. Pati agency an, anpil moun pa konnen l. E m ka di w onètman, m ka di w se li menm ki rapòte plis kòb, paske nou travay avèk de seri de biznis ki trè etabli, e kòm m ta di sa, yo pa gen pwoblèm peye bil yo, yo pa janm, m gen de kliyan, m gen 6 mwa m pa tande bri yo, nou pa janm pale. Ou konprann, paske yo pa gen tan, se avoka, se doktè, men travay la fèt, ou konprann, pèman an fèt otomatikman, m gen ekip lan k ap fè travay la, eksetera. So, diferan chapo sa yo ke m pote. Men, pou m di w onètman, se pa yon bagay ke coach aktyèl mwen renmen. Misye di m nan twòp bagay. Li vrèman, e kòm ta di sa, li envite m vrèman, li ankouraje m pou mwen fè yon chwa ant coaching nan e ajans lan, ou konprann, oubyen travay, menm nan ajans lan tou petèt travay avèk yon sèl tip de kliyan, olye ke m gen avoka, m gen doktè, mwen gen, pa egzanp, m gen yon kliyan se laboratwa, yo, laboratwa medikal, tankou m vrèman gen yon pòtfolyo ki yon ti jan divès, ki pa yon bagay ki ideyal nan biznis vrèman, paske nou oblije aprann tout tip de, you know, e biznis sa yo nan sans kòmsi kliyantèl la, ou konprann, e kijan pou n ekri atik yo, kisa kliyan ap chèche, eksetera, ou konprann. E men kounye a se reyalite an ke l ye, se chapo sa yo ke mwen pote nan domèn digital marketing nan for now. Yeah. Lè w ap chwazi kounye a la lè w travay avèk plizyè moun sa yo ki nan plizyè domèn diferan, l ap mande pou gen yon enfòmasyon de diferan domèn sa yo pou ka pi byen sèvi yo, ki vin fè ke, yeah, li fè sans. Ou se youn nan moun, antanke coach ki pale de leman, enpòtans leman. Nan kominote nou an Ayiti, nou pa wè anpil moun pale de sa. E sitou lè w ap fè, pa egzanp, ou gen moun w ap coache ki vle konstwi funnels, lòt coach. Èske ou ka fè yon ti pale de kisa yon leman ye, ki enpòtans li pou biznis e kòman nou ka itilize l lè n ap fè social media marketing? Ok, monchè, leman se yon bagay ke mwen renmen anpil, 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 paske, poukisa? Paske, kèlkeswa biznis m ap fè an, se li menm ki pèmèt mwen apwoche moun mwen vle apwoche yo. Li pèmèt mwen idantifye moun mwen vle sèvi yo. Ou konprann? Gen yon bagay ki rele échelle de valeur ki se, se kòmsi m ta di w se yon senp, se yon eskalye, ok, paske biznis lan, wè biznis lan tankou se yon relasyon moun a moun. Se tankou m ta di w, ou se yon gason la epi w ap feel yon fi. Ok, èske ou ka parèt depi premye jou, w al nan yon fèt, w al nan yon fèt kay yon zanmi, gen yon pakèt moun la, epi w wè yon dam, w apwoche dam nan, ou di madmwazèl kòman w rele? Li di w m rele Jessica, epi w di Jessica sa w panse si nou ta marye cheri? Ou konprann? M sur ke a 99 pousan chans sa p ap mache. Bon, se menm jan avèk biznis tou. Anpil fwa ou wè antreprenè yo, yo jis, y ap poste, y ap di achte, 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 yo sou Instagram, yo sou Facebook, yo sou tout status toupatou, y ap di moun achte, but poko gon relasyon ki kòmanse kreye, poko genyen yon konfyans, paske moun fè biznis avèk yon moun swa yo konnen, yo renmen oubyen yo fè konfyans. Right? So biznis lan se menm jan relasyon fi a gason an. Ale nan, monte premye eskalye a avèk moun nan epi w ap monte dezyèm nan. Kijan yon fi a yon gason petèt le plus souvent vin end up marye? Nèg la ale nan yon fèt kay yon zanmi oubyen yon kote le piblik, li wè dam nan. Li apwoche l, li pale, epi yo echanje nimewo telefòn. Avèk nimewo telefòn nan konvèsasyon an kontinye, text message, WhatsApp, ou konprann, kounye a la gon ti konfyans k ap bati paske konvèsasyon an ap kontinye. Now, si tou lè 2 moun yo renmen konvèsasyon an, misye envite dam nan pou l al pran yon kafe ansanm avèk li, pou yo chita one and one, yon bagay ki yon ti jan pi intimate, kote ke yo ka aprann konn youn lòt. Ok? Kisa k vin pase apre, konvèsasyon an kontinye, epi petèt misye envite dam nan pou l al nan sa yo rele date la, right? Pou l al nan yon date. Date lan se yon bagay ki yon ti jan pi, ou konprann, pi intimate, bagay sa yo. Ou konprann? Epi, so ou wè kòman relasyon an bati ant fi a gason an, so se menm jan pou biznis lan tou. So lè misye al nan date lan kounya, sa depan, li gen dwa tou fè yon jan l depoze men l sou men dam nan pou l wè si y ap ba l yon ti tap. Si y ap ba l ti tap, bon l konnen la li pi prè ke l pi lwen. Ou konprann? So nan biznis lan se prèske menm bagay lan tou. Fò w wè biznis ou an tankou yon, fò w wè l tankou yon relasyon fi a gason epi w ap monte yon eskalye ansanm avèk yo. Right? Ou bezwen rive nan tèt eskalye a, fòk ou kòmanse anba. E se de seri de bagay ki pa nouvo, se paske nou pa petèt gade yo sou pèspektiv sa. Ou konn ki egzanp ke m toujou pran? Believe it or not, Gaëtan, yonn nan egzanp ke m toujou pran, se machann kenèp. Osi senp ke sa. Kijan machann kenèp lan fonksyone? Ou parèt devan l, ou pa menm bezwen di l anyen menm, li lonje 2 grenn kenèp ba ou. Ou pran 2 grenn kenèp yo, ou goute yo, ou wè kenèp lan dous, epi ou di machann nan ban m pou 25 goud. Senp. Se menm konsèp la ke ou itilize nan biznis ou, sof ke machann kenèp la li menm l ap fè yon konvèsasyon avèk yon grenn moun e in real time, ou menm kounye a avèk teknoloji ou ka fè konvèsasyon sa avèk 100 moun an menm tan. Ou gen dwa ap dòmi konvèsasyon sa yo ap fèt, ke se pa email, ke se pa chatbot, ke se pa, ou konprann sa m di w la, whatever sa l ye a. Right? So se de bagay ki la deja. Paske marketing, sa k vin pase se ke youn nan bagay ki pa janm chanje se moun. So, se sa k fè, gen de seri de liv m ap li, se de seri de liv 1940, 1950 yo ye. Ke, ki itil jiska jodi an la menm. Paske youn nan bagay ki pa janm chanje se moun. Anpil bagay chanje, teknoloji chanje, medyòm yo chanje, jan nou delivre mesaj, men youn nan bagay ki pa janm chanje se moun. And se la ke, pou m rive nan sa, nan kesyon w te poze m nan lèleman an, se la ke anpil moun fè fot, paske yo pa aprann itilize leman pou yo kapab bati relasyon ansanm avèk moun. Pa egzanp, mwen menm, mwen gen yon challenge ke m fè pou 97 dola sèlman. E challenge lan m ta di se core offer m ke l ye. M ta di ke se yon òf ki nan mitan, ki au milieu. Mwen fè anpil ad. Ad mwen toujou ap woule. Pandan m ap pale avè w la, m gen ad k ap woule, m gen moun, nouvo moun k ap rantre. Chak jou m gen moun k ap antre nan funnel mwen. Non stop. But lè w wè yon ad mwen, ou p ap janm wè ke m ap di w rantre nan challenge mwen pou 97 dola. Ou pa konnen m. Ou pa konnen m ni an nwa ni an blan. Ou pa pare pou ban m 97 dola. Mwen de preferans envite w pou w vin nan yon fòmasyon gratis ansanm avèk mwen. Ok? So m gen 2 diferan fòma ke m ap teste. M fè l live le dimanche. Konsa tou m fè l evergreen, sa vle di kote menm kote moun nan fini an, mwen tou ba l videyo a pou l gade. So aktyèlman la m nan faz m ap teste pou m wè kiyès ki mache pi byen, men le pli souvan ou konnen live lan toujou mache pi byen. Right? So, poukisa ke mwen, m te gentan skip, m te gentan skip headache sa, mwen jis fon ad epi m di w, hey, m gon challenge, rantre la nan 97 dola. Non! Moun yo poko konnen m. So fòk mwen itilize yon leman. Leman an kisa ke leman an ye? Leman an se yon zouti ou itilize pou w kapab rantre an relasyon, pou w kapab apwoche moun ou vle sèvi yo. E kèlkeswa biznis lan Gaëtan, gon leman kanmenm ke ou kapab itilize pou w apwoche moun nan. Pa egzanp, ou wè menm pòdkas sa a ke n ap fè an la, mwen gen de zanmi, se leman pa yo sa. E m ap sonje, dans le passé, m te konn fè sa. M te konn sèvi restoran sèlman nan marketing, epòk 2018. Sa m te konn fè, m te fè yon paj, m te mete yon pakèt bagay restoran ladan, m te like restoran, etc. So sa m te fè, m te hire yon ti dam, m fè l ap rele restoran, di mèt restoran ke nou gen yon blog sou restoran, nou ta renmen feature restoran yo an sou nan paj nou an. So, anpil ladan yo toujou di wi, paske tout moun renmen PR, e PR. Epi kisa k vin pase, se ke avan mwen rantre nan entèvyou a moun nan, nou schedule yon call 15 minit, sa vin pèmèt mwen bati yon relasyon avèk mèt restoran an. Se sa k pral mennen biznis aprè, se sa k pral mennen posiblite biznis. Ou konprann? Sa se pou m montre w ke tèlman gen diferan fason ke w ka itilize leman. Leman pa oblije yon bagay ke w ka manyen, yon bagay ki tanjib. Leman gen dwa enfòmasyon, pa egzanp nan biznis coaching mwen, mwen itilize fòmasyon gratis, mwen envite moun vini, mwen ba yo anpil valè, m aprann yo anpil bagay, epi tou natirèlman yo vle kontinye ansanm avèk mwen, m pa fòse yo. Ou konprann? E se leman an ki fè ke m pa bezwen fòse yo. M pa bezwen di yo tanpri souple, m pa bezwen di yo anyen, tankou tou natirèlman yo wè kèt, m tèlman sot aprann yon bagay gratis la, then m pa bezwen mande, m pa bezwen di w si m peye. Ou konprann? E sesi, se pa de bagay kòman m ta di w, tankou m ta di w se de truc yo ye non. Se konsa brain nou fonksyone. Se menm jan pou mwen tou, menm jan m ap fè l la, jiska prezan m ap achte konsa. Moun envite m nan yon webinar gratis, m antre, epi m swiv li, epi si m wè m jwenn valè vre, epi l ofri yon bagay pou achte, m achte l. Ou konprann? Paske m konnen gen pi bon k pral vin dèyè toujou. Ou konprann? So leman gen tout jan l. E, pa egzanp, se leman ki ta pral fè m pase Savè Lakay nan yon lòt dimansyon. Right? La Savè Lakay se yon brand ke madanm mwen te kòmanse. But se te yon hobby ke l te ye. E lè vin gen covid an 2020, m vin yon ti jan chita plis nan kay, m vin yon ti jan, yon ti jan, kòman n ta di sa, e yon ti jan e pi raz, bored, right? Epi m di ban m eseye bagay sa ke m konnen yo nan kominote ayisyèn nan, paske m potko janm fè sa. M te plis, epòk sa yo, m te, jan m di w la, m te plis ap travay avèk lòt, alò tout moun, right? So, bon, mwen spin yon funnel avèk ClickFunnels, mwen ouvè kamera mwen, mwen fè madanm mwen pale, m fè l fon ad, mwen fè leman, nou fè 2 free sample, nou voye l nan mail pou ou gratis, ou just peye shipping nan. Sa yo rele yon free plus shipping funnel. Epi, monchè, bagay la just, pou, eksploze sou mwen. Ou konprann? So se pouvwa sa ke leman genyen, sa k fè se yon bagay ke m pa janm sispann pale de li, e mwen fè eksperyans sa avèk anpil kliyan m tou. Ou konprann? E paske leman li menm, li pa yon bagay ki konplike. Mwen gen yon kliyan m te fè yon eksperyans ansanm avèk li, m pa menm fè leman an sou funnel, men m fè leman an sou paj Facebook li. Ok? M fè l fè 2, li nan biznis chiktay, m fè l fè 2 ti sample chiktay, yon awonsa, yon mori, li mete l nan Facebook li an, epi moun anvayi l. Ou konprann? Jiska prezan l ap fè estrateji sa a over and over and over again. So monchè, echèl de valè lan, se, m ka di se konsidere kòm biznis plan nan, eleman an li menm li chita nan premye mach nan echèl de valè a. Paske echèl de valè a kisa ke l ye, lè w klè sou li, li gen anpil pouvwa. Tankou mwen menm, echèl de valè mwen, li klè. Fòmasyon gratis, challenge, epi apre challenge lan, m envite w pou antre nan coaching program mwen. M gen kèlke lòt ti bagay ke m fè nan mitan, ti workshop, etc. But vrèman, e vrèman value ladder mwen, se free webinar, ok, challenge, coaching. M just repete process lan over and over and over again. Because li mache. It works. It works. It works, yeah, it works. M pa manti, sometimes it's boring, but it works. And se la tou, fò nou fè atansyon paske anpil fwa n ap fè de seri de bagay, bagay la mache, men nou vin raz, nou vin fè yon lòt bagay. Men tandi ke bagay la mache. Paske dimanch, ap fè menm webinar lan chak dimanch. Ah, donk si defwa, ou di, ah, ou konprann? E se egzakteman menm webinar lan. Se egzakteman menm webinar lan. Poukisa? Se paske jan m di w lan, mwen run ads pandan tout, mwen run ads 24 sou 24. So, by the time mwen sot fè l nan dimanch, pou lòt dimanch rive, m gen yon lòt 200 moun ki fèk rantre nan funnel la, ki fèk fè konesans avè m, ki poko swiv webinar lan. Ou konprann? Sa vle di ke I'm doing it over and over and over and over again. Ou konprann? Jiskaske kounye a mwen, m prèske gen 2000 moun nan lis mwen nan kesyon de coaching nan. Ou konprann? Moun ki anrejistre, etc. Ki vle al pi lwen. M vrèman kontan pou jan w esplike leman an. La a se yon, m panse majorite moun k ap tande podcast la ap konprann. M ta swete si w ap tande podcast la oubyen w ap gade sou YouTube, pou n kòmanse aplike sa nan biznis nou. Paske la, se youn nan moun ki pi byen eksplike l nan kominote nou an, konsèp leman an. Si w kòmanse aplike l nan biznis ou, m panse vrèman w ap kòmanse jwenn rezilta. Paske menm men menm tou, jan Clifford t ap esplike a la, menm men menm tou, m konn ap achte yon bagay an liy, yon PDF, yon liv, yon ebook. Se kòmsi atire m apati de sa, paske m konn gen swiv coach, se menm jan an, m panse ki vrèman enteresan. Men sèl. Yon fason fasil, Gaëtan, m ap ajoute yon ti bagay, yon fason fasil pou moun nan sonje l, sonje machann kenèp la. Si w ap tande pòdkas la la, ou se Ayisyen, si se sa w pa t ap konprann, ap konprann. Si w panse a machann kenèp la, di, biznis mwen an se yon biznis kenèp li ye. Ki jan m ka bay moun nan goute? Ou konprann? E se si jan m di w la, ou ka itilize enfòmasyon, ou ka itilize entèvyou, ou ka itilize cheat sheet, ou ka itilize free consultation, ou ka itilize free sample, free report. Gon fason kanmenm ou kapab itilize pou apwoche moun yo paske tout biznis mache a enfòmasyon. So ou gen dwa pran enfòmasyon, ann di ke w se yon ajan imobilye. Ou pral di ke a Clifford m pa ka bay moun nan al dòmi nan kay la pou 2 semèn pou l wè si li renmen kay la. Non! Men ou kapab fè de fòmasyon pou w prepare moun ki pral achte kay. Toujou ap fè fòmasyon over and over and over again, se lè sa a ou pap janm gen pwoblèm kliyan, w ap toujou gen yon pakèt moun ki nan pipeline ou. Ou konprann? Yes. So toujou panse a machann kenèp la. Se 2 egzanp ou pran la, 2 analoji ou fè la, se machann kenèp la avèk lè yon moun ap koze avèk yon fi. M panse tout moun ap konprann sa. Tout moun ap konprann 2 egzanp sa yo, ki vrèman enteresan. E sou menm, sou menm pwen sa w ap pale a la, m sonje m te li Ogilvy, m pa konn si w konn, m kwè David Ogilvy, yo rele l the father of advertising, misye bon nan advertising, misye se yon moun ki gen bon tan nan advertising, ki ansyen. Li te ekri yon liv ki rele, li ekri yon liv sou copywriting, li ap, li esplike tout sa l konnen sou copywriting. Lè yo mande l poukisa l te ekri liv sa, li di l ekri l pou 3 rezon. 1, li pral jwenn nouvo kliyan. Sa ap ede l jwenn nouvo kliyan. 2, sa ap ede mache a konnen ekspertiz li, sa ap ede. Twazyèm bagay, sa ap ede lè l pral piblik, envestisè yo ka gentan fè l konfyans. E jan w sot esplike bagay la, se egzakteman menm bagay la Ogilvy te ale nan menm sans lan. Jan w te di a, moun pa chanje, se toujou menm bagay la ki gen nan marketing, jan ou li liv nan 1950 gen de prensip, yo toujou mache avèk moun. M renmen pwen w touche yo. Lòt kesyon m te vle poze w, paske w te fè yon videyo sou sa, se enpòtans istwa, enpòtans storytelling nan biznis. Pa egzanp, gen, an Ayiti nou pa tèlman fò nan sa. Èske w ka fè yon ti esplike nou ki enpòtans storytelling genyen nan biznis, sitou nan social media marketing? Monchè, storytelling, m ka di se yon bagay ki chanje biznis coaching mwen. Paske istwa, Gaëtan, istwa se yon bagay ki pèmèt moun sonje w. Se yon bagay ki pèmèt moun konekte ansanm avèk ou. Paske erè ke m wè anpil moun fè dèfwa, se kache dèyè biznis lan, yo pa vle parèt tèt yo, yo pa vle moun konn istwa yo. Sitou Ayisyen, e m ka konprann yo paske ban m di w, mwen menm, mwen te goumen avèk coach mwen anpil avan ke m t aksepte bay istwa m lè m ap fè de prezantasyon. E aktyèlman la, se kòmsi si m al fè yon prezantasyon, w di m ke m pa ka bay istwa m, m ap di w m pa bezwen vini, m pa vle pale. Pou m di w ke jan m wè, jan, pou m di w ke jan li enpòtan. Paske sa k pral vin pase, se ke istwa pèmèt ou fè yon enpak sou moun nan. Istwa pèmèt ou konekte, e koneksyon sa se li k pral mennen biznis tou natirèlman aprè. Konprann? So, and of course, sa ki enpòtan an ke w di an, se istwa se pa yon bagay ou just di tankou tankou w ap bay, ou ale nan yon òd kwonolojik, w ap di sa te rive m tèl lè, epi sa te rive m tèl lè. Non, istwa li gen yon estrikti ke l swiv. Se menm jan avèk film yo, screenwriter yo, movie yo, yo gen yon estrikti ke yo swiv. Right? E si n ap si n ap si n ap fè yon ti gade kesyon de film, kisa istwa a le pli souvan toujou ye? Misye leve nan maten, tout bagay kòrèk. L al mennen pitit li lekòl, e avan, tout moun nan kitchin nan, yo fè kafe, l bo madanm li, cheri I love you, bagay. L al mennen timoun nan lekòl, swa yo kidnape timoun nan, oubyen pandan l tounen lakay, lè l tounen l jwenn yo kidnape madanm nan. Right? So la pwoblèm, pwoblèm e li kòmanse boulvèse. Kounya la, e kisa k vin pase? Li kòm li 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 ale a la rechèch madanm nan oubyen pitit lan. Right? Screenwriter a vin fè w santi ke, you know, sa pa pral mache. Anpil obstak. Yo petèt demi tye misye, l al nan koma. Ou pèdi espwa nan nan film nan ou menm. Right? Epi lè misye sot nan koma, misye vin nòmal epi l al kay yon zanmi, zanmi an te gen yon ekip zam anba tè oubyen nan yon bifèt, li ba l zam. Epi misye, ou konprann? So, Exactly. Epi ou menm ou vin santi w gen yon lòt espwa, paske w wè misye, misye gen yon valiz grenad, misye gen yon ekip zam nan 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 kòf li. Ou menm tankou tou natirèlman tankou ou vin ou vin gon lòt espwa tankou li kapte atansyon w. Kapte atansyon w, ou vin gon lòt espwa, ou konprann epi toudenkou ou konprann misye vin gen swa l vin gon on menntò ki ede l oubyen vin gon gid eksetera epi ou tande on tatadada epi tout bagay chanje epi misye kòmanse ap mache sou ou konprann so screenwriter yo pou tèt pa yo tou yo itilize on estrikti sa se menm jan tou istwa a li mande pou itilize yon estrikti. Ou konprann? Paske ou pa vle kòmanse ap bay istwa epi kòmsi pou l pa gen kòmansman, l pa gen fen pou moun pa menm konprann vrèman sa w ap di a. And se yon bagay ke mwen pran l a yon nivo ki trè wo. Aktyèlman la, mwen nan yon mastermind 6 mwa, se yon mastermind istwa sèlman. Nou pa fè anyen lòt. Se yon mastermind istwa. And se yon mastermind premium, lè m di w premium nan tèm de pri, vrèman premium avèk yon coach ki rele Andy Henriquez. Misye se yon ayisyen, misye se yon ayisyen but, an ta di sa, paran misye ayisyen, misye pale, misye pale ti kreyòl tou. But misye nan kesyon de istwa, the guy is great. Misye se yon, misye se yon elèv Les Brown, pou moun ki konn Les Brown yo. Kote m te fè konesans avè l avan, m te rantre nan workshop li, kote ke l t aprann mwen istwa orijin mwen, ki te vrèman fè yon gwo chanjman nan biznis mwen. Epi aprè sa, mwen deside, mwen, 1 an aprè, mwen antre nan, mwen antre nan mastermind li an, kote ke jan m di w lan kounya la, se sa sèlman ke nou fè, n ap devlope istwa, n ap devlope diferan tip de istwa. Paske gen diferan tip de istwa tou. Menm jan gen estrikti lan, ou konprann? So, se sa ki enpòtan, e se youn nan bagay ke mwen fè tou nan coaching pwogram mwen, mwen aprann moun kijan pou yo rakonte istwa yo. Right? Paske gen istwa a gen yon estrikti pou swiv, pa egzanp, kontèks lan, kote kote pwoblèm nan pral kòmanse, kote pwoblèm nan vin anpire, kote ke w rive sou tèt mòn nan, kote pwoblèm ou pral diminye, ou redesann mòn nan, ou konprann, apre sa, konklizyon. So, li genyen yon, li genyen yon, li gen yon estrikti byen, byen detèmine pou swiv. Men, pa kont, jan m di w lan, se yon bagay ke majorite antreprenè pa renmen. M pa t renmen l tou paske m te wont istwa m, m te wont pwòp fanmi m, pwòp zanmi m. M pa t vle yo konnen istwa m, ke m te pèdi travay mwen, m te vin pèdi tout kòb sou bank account mwen, m pa t gen yon goud, m te razè san yon dola. Avan m take off nan digital marketing, mwen soti yon moun ki t ap touche 95 000 dola pa ane nan yon konpayi, epi mwen te vin menm moun sa tou k pa t gen yon dola sou bank account mwen, right? E tandi ke m te gen yon fanmi pou mwen, pou mwen, ki depann de mwen, timoun an bazaj, madanm, eksetera. Men m te fè yon chwa, m te di m p ap tounen nan corporate America, m p ap tounen nan trap sa ankò. Paske m konnen si m retounen ladan l m chire. M te prefere fè 12 èdtan Uber pa jou. Right? M te konn fè Uber nan nwit lè tout moun ap dòmi, ou konprann sa m di w lan, e mwen menm m ap fè Uber. Paske mwen te vle gon fason pou m fè yon ti lajan pou m kapab, ou konprann sa m di w lan, pou m kapab siviv pandan ke m ap bati biznis mwen. Back, m ap pale bagay de 2016, 2017. Ou konprann? So, istwa m, m te toujou wont istwa m. But sa coach mwen vin fè m reyalize, se ke biznis mwen fè pati de istwa m. Right? Paske sa k vin pase, se ke lè biznis mwen pa ka mache, li pa ka mache, li pa ka mache, epi se, m vin al nan yon konferans avèk digital marketer e Ryan Dice. So Ryan Dice vin premye, vin premye coach mwen. Right? Li envite m rantre nan yon pwogram, e menm la ankò tou, m pa t gen lajan paske se te yon pwogram 10 000 dola pa ane l te ye. Lè sa a, m te gen yon dènye kredi kat ki te gen yon 4 000 dola ladan l. Mwen mande misye èske m ka ba l 4 000 epi m a ba l rès la pa mwa. Kote m ta pral jwenn li, m pa konnen. Men se yon bagay m konnen Gaëtan m t ap jwenn li. Paske m te vle vrèman. M te, jan yo konn di an, m te, I was hungry. Ou konprann? So, an rezime, m te wont istwa m. But, w ap gade, biznis mwen fè pati de istwa m, paske se bagay sa yo, se tout pwoblèm sa yo ki vin fè mwen reyalize ke fòk mwen se yon marketer ki sharp, fòk mwen aprann nan men moun k ap fè gwo lajan sou entènèt la, pou mwen menm pou m kapab, you know, pou m kapab ale dèyè siksè ke m vle a, e pou m kapab ede lòt moun tou. Konprann? So lè w ap gade vrèman, biznis mwen fè anpil, biznis mwen gen anpil relasyon avèk istwa m, right? Mwen menm lè m, mwen menm m panse ke m pa t gen yon istwa. Menm jan avèk anpil antreprenè, lè yo toujou panse ke yo pa gen yon istwa, but tandi ke anpil ladan yo gen yon bèl istwa paske se petèt yo te gen yon pwoblèm cheve, yo pran yon ekip plant, yo melanje li, yo vin fè yon lwil, yo eseye l nan tèt yo, l mache, epi zanmi fanmi vin mande, epi men kòman biznis lan bay. Ou konprann, sa se yon bèl istwa li ye. Gen ki te gen yon pwoblèm, swa yo menm yo te gen pwoblèm nan, oubyen yon fanmi te gen pwoblèm nan, oubyen yon zanmi te gen pwoblèm nan, oubyen yon etranje te gen pwoblèm nan, yo jere li, yo jwenn solisyon an pou li, epi kounye a la solisyon sa se li ki tounen yon biznis ke yo vle pote bay rès mond lan. Ou konprann, monchè, Istwa enpòtan anpil istwa pèmèt ou konekte avan ke w vann e se yonn nan bagay ki manke e anpil antreprenè fè erè sa yo ap kouri ap eseye vann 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 but li enpòtan pou konekte avan ke w vann ekstrèmman enpòtan e se yon bagay ke mwen preche chak jou mwen preche anpil e mwen pratike l anpil depi w konprann sa ou pap janm gen pwoblèm kliyan paske mwen mwen konekte avèk anpil moun mwen ba yo valè mwen ede yo right epi se sak fè m kalandriye m toujou full right m toujou calendar m toujou full avèk appointment because they are coming back to me paske yo reyalize ke m pat kouri ap presire yo pou y achte coaching nan men m etc m ede yo m ede yo jan ke m kapab epi yo menm tou natirèlman then they coming back byen antandi gen de seri de moun kap just pran fri an sèlman l ale Ou konprann gen tout kalite gen tout kalite moun nan mond sa, moun nan gen dwa li pa li poko serye sou biznis li vre, li jis ap pran yon ti bagay gratis nan menw epi l ale, but moun ki sou sa ki serye an, lap tounen vin jwenn ou, and lap pi fasil vin jwenn ou paske ou tèlman gentan bal valè deja, lap pi fasil vin jwenn ou ke lal jwenn lòt moun. Konprann? So koneksyon an se vrèman enpòtan. Good. Yes. Mwen menm, pou mwen, se premye fwa m te pral konprann enpòtans storytelling nan biznis, istwa on moun. Se on kou m te pran sou Domestika ki te rele Storytelling for Freelancers and Creators. Ke Sonny, on coach, coach Mel Robbins avèk, li te coach, li te travay pou Mel Robbins avèk Jay Shetty, l ap montre vrèman kijan m te vrèman wè se yon bagay ki gen gwo enpak nan biznis, e m panse ou byen ou eksplike l la. Gen yon lòt kesyon m ta pral poze w, se kòman nou ka, ki pi bon fason nou ka vann sou rezo sosyal yo. Men, gon, e kòmsi m wè ou gentan reponn li la, ou mwen, ou di fò n konekte avèk odyans nou an dabò, e youn nan, ou moutre nou, ou ban nou egzanp kijan pou n grandi pipeline nou, pou n toujou gen moun k ap vini. Konprann? Kijan pou n itilize eleman, pou n toujou gen moun k ap vini, pou n konstwi relasyon a moun yo, pou n pa twò presire yo, sitou lè n ap fè marketing rezo sosyal, pou n fè yon inbound marketing kote n ap atire moun yo vè nou menm, e lè moun nan jwenn tout valè sa yo nan kontni free sa yo nou kreye yo, l ap anvi al pi lwen pou l epi l ap achte sèvis nou yo, pwodui nou, pwodui nou yo. Èske m byen eksplike? Exactement, yep, you got it. Ou konn ba yo tou monchè. M tande yo nan, m tande yo nan podcast yo. Yes, I wanted to get it right. Gen yon lòt bagay ki enpòtan ankò, e nan ti biznis Ayiti yo, nou gen feblès sa tou. Se kijan pou n kreye yon bon òf marketing. Gen liv Alex Hormozi an m te kòmanse li, ki rele 100 Million Dollars Offer. Misye kòmanse te fè m kòmanse konprann kijan pou kreye yon òf. Epi m te wè videyo ou te fè an kolaborasyon avèk Kolabo a, ou te pale sou kijan pou byen kreye yon òf pou biznis ou e ki enpòtans li genyen. Fò nou ti pale nou de kijan pou n kreye òf pou marketing. biznis nou? Monchè, drôle de coïncidence, liv sa a se yon liv ke m renmen anpil, anpil, anpil. Alex se yon moun ke m renmen anpil tou. E, and then, yonn nan yon gwo sipriz yon zanmi m te fè m, se li te, misye vin jwenn yon djòb avèk Alex, epi misye konnen m tèlman swiv Alex, misye pa janm di m sa. Epi se rete m rete yon lè misye envite m nan yon Zoom, epi kiyès m wè k nan Zoom nan? Alex. Se yon nèg ke m swiv anpil. Yeah, yeah, misye ap travay avèk Alex, so, which is pretty cool, pretty cool. Misye ap travay pou acquisition.com. Ap ede Alex avèk kèlke bagay. So, yes, se yon liv ke m renmen anpil tou. Monchè, se yon liv ke m tèlman renmen e ki fè yon gwo enpak sou mwen. Liv sa a fè ke m chanje fason ke mwen te konn vann web design. Paske avan se te just, mwen just fè yon website pou moun nan epi e m di moun nan babay. Menm jan avèk tout lòt moun. E sa m te reyalize se ke anpil fwa moun nan li stuck, gen anpil lòt bagay ke l bezwen. Gen anpil lòt bagay ke l bezwen ke l pa, ke li pa genyen. So, liv sa a fè m chanje jan ke mwen fè package web design mwen. Paske kisa yon òf ye? Yon òf se pa sèvis lan, se pa pwodui an. Ok, yon òf se aprann kijan ke ou kapab konbine plizyè bagay ki pou fè kliyan w lan jwenn rezilta pi rapid. Ok, konbine plizyè bagay ki kapab fè kliyan w lan jwenn rezilta pi rapid. Ou vann, pa egzanp, Gaëtan achte kas sa a avèk mikwo a, so konpani kas la, mikwo a konnen ke se yon podcast ke l pral fè. Then kisa k fè sans aprè ke yo konnen Gaëtan ap bezwen kanmenm se fòmasyon sou podcast. Right? Li ka bezwen petèt lojisyèl sou podcast. Ou konprann? Li ka bezwen kòmsi diferan bagay ki gen rapò avèk podcast. So se jisteman sa ke yon òf ye. Yon òf se ki jan ke ou kapab ogmante non sèlman valè sa w ap bay la, ki pèmèt ou menm tou, ou kapab vin rantre nan yon lojik kote ke ou pa oblije nan fè konpetisyon de pri paske w bay plis valè, men ou antre tou nan yon lojik kote ke ou pèmèt kliyan w lan jwenn rezilta pi rapid. So se reflechi di, lè kliyan m nan fin achte sa nan men m, ki pwochen bagay, ki pwochen bagay ke l ap bezwen pou petèt li konbine ansanm avèk bagay pa m nan. Pa egzanp, ou se yon fi ou vann lwil cheve. Moun nan gen dwa mete lwil cheve a nan tèt lè l pral dòmi epi li sal dra, li sal you know, sa l ap dòmi sou li an, then li fè sans ou menm kounye a tou petèt pou tou mete yon kap, yon head cap, yon bonè ke l ka dòmi ansanm avèk li. Ou konprann? Petèt, depandaman de kijan pou l aplike l nan cheve l, ou gen dwa tou mete yon peny ki kap ede l tou mete pwodui an nan tèt li. Èske w konprann? Si w ann di ke w vann pwodui manje, kijan pou moun nan petèt li menm li kapab fè l? Paske, yonn nan bagay ki, yonn nan bagay pou n konprann tou, which li gen dwa sonn yon ti jan dwòl, ki pwoblèm ke solisyon w lan kreye? Paske ou gen dwa vann yon moun yon bagay ki se yon pwodui oubyen yon sèvis oubyen sa de sa l ye a. Ou ba l yon premye solisyon, men li vin kreye yon lòt pwoblèm kay moun sa ankò. Èske w konprann sa m di w lan? So, ban m ba w yon egzanp byen senp. Ann di ke, n ap pran egzanp nan bagay lakay, ann di ke mwen gen yon pwodui kote ke mwen vann pat akra. Tankou mwen fè akra a tou prepare, li tou nan yon sachè, byen refrijere, moun nan se just fri l, li pa bezwen nan graje, li pa bezwen nan graje anyen bagay pou l fè akra a. M gen dwa bay moun nan li, sa se yon solisyon ke l ye. But, moun sa gen dwa menm yon dlo l pa konn bouyi. Sa vle di l pa konn kijan pou l fri akra a. Èske w konprann sa m di w lan? Sa vle di sa vin kreye yon lòt pwoblèm ankò lakay li. Moun sa gen dwa li menm li pa gon tabliye. Èske w konprann? So, toujou reflechi pou wè, ou bay moun nan yon solisyon, bay moun nan yon, alò pa yon solisyon, bay moun nan yon sèvis, yon pwodui, but ki pwoblèm ke sa kreye? Ki lòt pwoblèm ke sa vin kreye? And fason pou panse avèk òf lan tou, fason pou kreye òf lan, ki fè plis sans, ki pi fasil, se reflechi a solisyon. Anpil fwa nou menm antreprenè nou panse ke sèvis nou oubyen pwodui nou an se li k solisyon an. Non, li fè pati de solisyon an. Men majorite dè fwa se pa li k solisyon an. Li fè pati de solisyon an. So se kounye a gade pou wè ki lòt bagay ki konbine avèk bagay pa w la ki vrèman bay solisyon an. E ou menm kounye a la kijan ke ou kapab ofri, kijan ke ou kapab bay bagay, kijan ke ou kapab bay bagay sa ou menm. Ann di pa egzanp, e ou nan vann, ou nan vann moto. So moun nan pral bezwen maintenance, moun nan pral bezwen kawotchou, moun nan pral bezwen pyès pou moto a. Ou konprann? So se, se, se konsa, se, se ide sa. And off se yon bagay ke m vin renmen anpil. Se yon bagay ke m renmen anpil, anpil, anpil. Se yon bagay ke lè w konprann li tou, ou vin pa bezwen nan rantre nan lojik pou ap eseye fè bagay ou pi bon mache ke konpetitè la. Okontrè, pa gen okenn avantaj nan eseye pi bon mache, pito w pi chè. Men pandan w pi chè a tou, ou bay plis valè. Paske m garanti w lè w bay plis valè, moun ap plis gen tandans vin sou ou ke al pran bagay ki pi bon mache a paske w tou gentan ba yo tout sa ke yo bezwen. Byen antandi, genyen diferan tip de moun. La a fòk ou klè tou, e sa k fè mwen menm, pa egzanp, egzèsis customer avatar lan se yon bagay ke m fè an premye. Paske ou pa gen biznis pou tout moun. Ou konprann ou gen biznis pou yon kategori de moun, fòk ou chwazi. Èske w ap chwazi moun ki vle kalite yo oubyen èske w ap chwazi moun ki vle bon mache yo? Tou lè de ka fè lajan. Ou ka fè lajan ak tou lè de odyans sa yo. Ou ka deside w ap fè bagay bon mache a, ou fè l an volim, ou fè ou fè kòb ou. Ou ka deside w ap fè bagay premium nan. Egzakteman. Tankou Walmart. Ou ka deside w ap fè yon bagay premium, ou fè premium nan, ou fè lajan w tou. Kote k gen pwoblèm nan se lè w fè bagay premium nan, w ap eseye vann moun k ap chèche bagay bon mache a li. Se la w pral fistre, se la ke w pral doute de tèt ou, paske moun k ap chèche bagay bon mache a pral di w a li twò chè. Li pa chè, se pa se pa odyans ou an ke li. Fòk ou klè sou kiyès ou vle sèvi, ki moun yo ye. Tankou jan Russell Brunson toujou di lan, fòk ou fòk ou vin obsede de moun w ap sèvi yo pou konnen yo byen. Paske lè w konn moun w ap sèvi yo, ou vin kapab e bati relasyon avè yo sou diferan ang. Dèfwa ou ka vin bati yon relasyon avè yo nan yon ang ki pa menm yon ang biznis. Li gen dwa se apati de yon hobby ke yo genyen, yon bagay ke yo renmen, eksetera. Ou konprann? Mwen gen konpani deja ki, m toujou bay istwa sa a, mwen gen konpani deja ki fè m achte de seri de bagay, kote ke yo pase pa, yo pase pa timoun mwen pou yo fè m rantre yon kote gratis, yo fè m mennen timoun nan yon kote gratis, epi lè m rive kote a, epi m achte yon bagay byen chè m pa t menm, ki pa t menm nan, ki pa t menm nan plan m menm, ke m kontan paske m fè yon bon deal, men sa pa t nan plan m. Ou konprann? So se sa ki enpòtan lè w konn lè w konn avatar ou an tou. Fò w konn fò w konn customer avatar ou byen, fòk ou klè sou li. Fòk ou klè sou sa. Yes, se 2 bagay ki enpòtan se fò w ka atire kliyan epi fò w gen yon bon òf jan w sot di an pou w ka konvèti moun sa yo ou atire a nouvo lead sa yo pou yo vin kliyan. Gen yon lòt bagay ki enpòtan ankò, gen yon videyo ou te fè lè outage Facebook la kote Instagram te down, Facebook te down nan yon sans, men w te di w te gen yon biznis e-commerce ou toujou gen aksè, ou toujou reach, ou toujou jwenn odyans ou, ou toujou jwenn kliyan w yo. Èske w ka fè yon ti pale de diferan tip de medya? Paske lè w te pale, nan videyo sa w te pale de owned media, ok, medya ki pou nou yo, gen medya, men nou toujou bezwen tout wi, nou toujou bezwen Instagram tou oubyen Facebook, men nou gen medya ki pou nou yo. Sa e dènye kesyon m, èske w ka fè yon ti esplike nou sa pou moun yo ka konprann egzakteman sa k fè sa enpòtan? Yes, trè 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 bèl trè bèl trè bèl trè bèl kesyon. Medya oubyen n ka di trafik, gen 3 tip de trafik jeneralman. Genyen trafik ke ou pa ka kontwole a, ki se trafik òganik lan. Gen trafik ke ou ka kontwole a, gen medya ke ou ka kontwole a. Genyen trafik ki pou ou a, ki rele w chè mèt, chè mètrès. Of course, goal la nan tout kanpay, ideyalman, e goal lan se toujou fè yon jan pou kapab pran ni trafik ou kontwole a, ni sa w pa kontwole a, pou fè l vin nan trafik ki pou ou a, trafik ke owned media, sa ki pou ou a. Pou m elabore plis sou sa, trafik ke w pa gen kontwòl lan, se trafik òganik la. Òganik vle di kisa? Se lè w poste yon bagay sou sou paj Facebook ou, oubyen sou paj Instagram ou, LinkedIn, etc. Lè w poste l gratis la, òganik la, right? Sa li menm otomatikman, ou pa gen kontwòl li. Gen moun k ap wè l, gen anpil moun ki p ap wè l tou paske li òganik. Li pral depann de algorithm nan tou, èske l enteresan. Si l enteresan, anpil moun ap kòmante sou li, y ap share, etc. Li ap fè anpil moun, si l pa enteresan tou li p ap fè moun. Se sa k fè m di ke ou pa gen kontwòl li. Gen trafik ke w gen kontwòl li an ki se trafik paid ads la. Ok. Sa pa egzanp mwen menm, chak jou, mwen run ads, mwen monte, mwen konnen mwen gon minimòm moun kanmenm k ap rantre nan kanpay mwen, nan funnel mwen nan jou an. Mwen gen kontwòl li paske m ap peye Facebook pou li, Instagram, etc. Mwen ka turn li off a nenpòt ki moman. E trafik sa depi w turn li off, li vin sèk. Li pa, li pa, li pa, pa gen moun ki wè l ankò. Sa se trafik ke ou ka kontwole a. Ou ka turn li on, oubyen ou ka turn li off. Gen trafik ki pou ou an, and jan m di w lan, goal lan se toujou focus sou trafik ki pou ou an. Trafik ki pou ou an se pa egzanp email, paske email lan li pou ou, li pou ou nèt, pa gen moun ki ka pran l nan men w. Tandi ke trafik ki ke w pa kontwole a, ki se organic traffic la, ki se Facebook, Instagram, LinkedIn, etc. Ka gen yon outage, platfòm sa yo tonbe. Right? But tandi ke trafik ki pou ou a, li pou ou nèt, se nimewo telefòn moun. Pa egzanp, mwen menm, mwen gen lis mwen, m gen nimewo telefòn tout moun. Sa vle di ke Facebook tonbe la, mwen m ap kontinye ap pale a moun, m ap kontinye ofri yo fòmasyon, m ap ofri yo coaching, m ap ofri yo challenge, etc. Right? Mwen gen email yo. Email lan tou se trafik ki pou mwen an ke l ye. Sa vle di m gen aksè ansanm avèk li, li pou mwen 24 sou 24. Ok? So, youn nan bagay ki enpòtan, goal lan se toujou gade pou wè ni trafik ou pa kontwole a, ni trafik ou kontwole a, kòman ou ka fè l vin tounen trafik ki pou ou a. Sa vle di li enpòtan pou toujou genyen yon lead magnet sou nan bio Instagram ou, yon bagay kote ke ou konnen moun enterese de li. Sa vle di menm moun ki nan Instagram ou yo pou yo wè li, pou pwomote l, pou yo toujou gen tandans klike nan link ki nan bio a, pou yo kapab ba ou enfòmasyon yo, ki se petèt telefòn yo, email yo, etc. Kote ke ou ba yo an echanj yon leman, nou sot pale de leman la. Paske leman an se jisteman sa ke l fè. Leman an se yon bagay ke w itilize pou ka bay moun nan, yon bagay ke ki gen valè tou, ki vle, sa pa vle di ke paske w ap bay gratis la, li sipoze yon tenten. Non, fò se yon bagay ki gen valè ou bay moun nan, an echanj li ba w nimewo telefòn li, li ba w email li, etc. La kounya la, moun sa pase de trafik òganik lan sou paj ou, etc. Li vin, li vin, li vin, kounya la li vin yon trafik ki pou ou. Ou konprann? So, se pa yon bagay ke w ap janm genyen a 100%. Of course, w ap wè petèt ou gen dwa gen 50 000 moun, ou gen dwa gen 10 000 moun sou Instagram ou, ou gen dwa petèt gen 500 email sèlman. Se pa yon bagay k ap fèt overnight, but fòk ou kontinye pwomote l, petèt pou teste diferan leman. Se pa yon bagay ke k ap janm, janm di w lan, w ap janm gen yon success rate a 100% ladan l. Ou konprann, sa prèske enposib. Right? But, li se yon practice ke w toujou kontinye, sipoze kontinye ap fè. Paske si yon jou Facebook tonbe, Instagram tonbe, etc., then ou kapab toujou kontinye ret nan biznis. Jou Facebook te gen outage Facebook lan, jou sa, mwen menm, email marketing mwen te ale, m te gen koupon ke n bay, moun te monte achte nòmalman, m pa t depann de Facebook. Ou konprann? E se enpòtan sa ki genyen lè w itilize leman, paske w kab echanje kontak ansanm avèk moun nan pou leman ke w ap ba li a. Ok? Ok. M te vrèman kontan konvèsasyon an, Clifford. M te vrèman kontan konvèsasyon an. Li te vrèman anrichisan. Ki bò moun yo ka konekte avè w e kisa moun yo ka atann de ou, nouvo pwojè, an tèm de coaching, an tèm de podcast, tout bagay sa yo, ki bò yo ka konekte avè w, kisa yo ka atann? Wè, moun ka konekte avè m sou rezo sosyo yo, mwen sou Facebook, Cliff Desab, paj mwen an, paj pèsonèl mwen an, Clifford Desab, mwen sou Instagram tou, Cliff Desab, mwen sou LinkedIn, mwen, m ka di m toupatou. Mwen sou TikTok, malgre m pa fò nan TikTok la, e men mwen sou li. M ap travay sou plizyè bagay. Mwen toujou ap kontinye ap amelyore coaching pwogram mwen. Mwen gen yon pwogram ke mwen fè resamman ki rele BSA, se Business Success Accelerator, right? Kote ke nou te fin pilote l avèk kèlke moun ki reyisi. Sa ki enteresan ladan l lan, se paske li se yon pwogram konplè. Non sèlman nou bati website ou pou ou, e-commerce ou oubyen sèvis, but ou genyen 3 coaching call pa semèn. Ou gen yon coaching call avèk yon mindset coach, ou gen yon coaching call avèk mwen sou estrateji sales e-commerce, epi ou gen yon coaching call avèk yonn nan moun nan staff mwen yo ki se yon moun ki super super technical, pou si w gen yon ti pwoblèm teknik etc, then ou kapab vini pou poze kesyon. Ou konprann? So, e answit, jan m di w lan, gen anpil lòt bagay, mwen toujou ap gade pou m wè kijan ke mwen kapab chanje pwogram yo, pou m kapab ede moun gen plis chans pou yo vin pi successful ladan yo. So, se jisteman sa, se yon konba ki ap kontinye. E mwen vrèman kontan jodi an ke mwen kapab, mwen ede anpil antreprenè avanse, mwen gen anpil testimonial ke yo toujou ap voye pou mwen. Mwen renmen enpak la anpil. Mwen renmen enpak la anpil. So desizyon pou m te fè kontni an kreyòl, fè coaching an kreyòl, etc. Se yon bagay m kòmanse ane dènyè. Jiska prezan m pa ka di ke m regrèt, malgre ke nou konnen ke toujou genyen anpil pwoblèm nou menm ant nou menm, ant nasyon an, e Ayisyen avèk Ayisyen. But, mwen, pou la plipa dè fwa, m pa gen pwoblèm avèk moun ke m ap interact ansanm avèk yo, antreprenè yo, mwen eseye ede yo nan mindset yo, paske se yon bagay ki ekstrèmman nan biznis. So, overall, mwen vrèman renmen direksyon ke Cliff Dessable li menm, li pran an, ansanm avèk antreprenè ke l ap ede fè kòb sou entènèt la san yo pa bezwen popilè, yo pa bezwen influencer, ni yo pa bezwen rantre nan fè zen. Alèz. Medam e mesye, si nou t ap swiv podcast la, m envite nou al swiv Clifford Dessable, @CliffDessable sou Instagram, li sou TikTok, li sou Facebook, li itilize LinkedIn tou, swiv li, vizite li. Gon challenge, m kwè gon challenge ki rele Grandi Biznis ou nan 5 jou, m pa konn si l toujou on. Wi, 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 Grandi Biznis Challenge, okontrè, challenge an, yeah, m gon challenge k ap kòmanse. Le pli souvan m fè l nan dènye semèn fen mwa. M gon challenge k ap kòmanse lòt semèn. Yeah, si yon moun enterese, ou kapab ale sou grandibiznis.com epi w ap wè kilè pwochen challenge la ap fèt. An kreyòl, grandibiznis.com. Bon bagay. Mèsi ankò. Se te yon plezi pou m te gen konvèsasyon sa avè w. Orevwa. Mèsi anpil Gaëtan. Mèsi a ou menm, mèsi a tout moun ki branche yo. Good.